Salut guys! Mwen kontan retwouve nou jodi a. Map di mèsi a chak grenn moun ki pral banm yon ti tan pou gade videyo sa. Please pa bliye, ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, sa wap tann? Abòne ansanm avèk chanèl la, like videyo sa, epi kite yon kòmantè. M tap santi m engra anpil si m pa ka di nou mèsi. Mèsi pou jan m wè chanèl la ap monte. Sa vrèman fè m kontan guys. Sa vrèman fè m kontan. Sa fè m santi ke nou apresye m, nou renmen m. M di nou mèsi pou sa, pou jan nou ap abòne ansanm avèk chanèl lan guys. Chanèl lan vrèman, vrèman ap mache. M di nou mèsi pou sa de tout cœur. Ok guys, jodi an guys, kòm nou ka wè nan tit videyo a, se rezon ki fè mwen renmen Blondedy Ferdinand. Videyo sa, mwen konnen gen anpil moun ki pral joure nan kòmantè yo. Mwen tou avèti nou sa moun ki pral joure yo. Depi ou joure nan kòmantè lan, non sèlman map sinyale w e map siprime kòmantè w lan. Ou pa menm bezwen vin joure nan kòmantè lan, paske m konnen gen anpil nan nou ki nou toujou ap kont opinyon moun, nou toujou ap kont sa yon moun renmen, sa yon moun deside. Banm di nou sa byen jodi an. Gen moun nan manje ayisyen nou yo, pou ayisyen ayisyèn mwen yo, genyen mwen konnen ki renmen, gen moun, chak moun gen gou bouch pa yo. Genyen ki renmen diri kole, legim. Gen sa ki renmen mayi moulen, sòs pwa, legim. Genyen tou ki renmen diri kole, sòs pwason. Genyen tou se diri blan avèk legim yo renmen. Konsa tou, gen moun se po patat tou yo renmen. Se po patat ki gou bouch yo. Genyen tou, se pay mayi a ki gou bouch yo. Chak moun gen gou bouch pa yo. Chak moun gen gou bouch pa yo. M pa vle yon moun kont mwen poutèt yon moun ke m renmen, poutèt yon moun ke m pa konnen li sans li al avè m, mwen renmen l, poutèt yon atis mwen renmen, m pa vle pèsòn moun vin joure m anba kòmantè a, pyès moun ap vin kont opinyon m, lanmou sot nan kè. Pèsòn moun pa ka fòse m renmen yon moun ke mwen pa renmen, lanmou sot nan kè. Si w wè yon moun renmen avèk ipokrizi, se pa bon renmen, se yon bagay li wè l anvi defann. Li pran pòz renmen. Men lanmou soti nan kè. M pa vle pèsòn moun gen pwoblèm ansanm avè m paske mwen pral pale de Blondedy Ferdinand. Ok? Lage avèti, pa tiye kokobe. Hum! M espere nou konprann byen. Ok guys, kounye a ann pase nan videyo a. Queen Blondedy Ferdinand, pwen ale a la lin, ou konnen fòk nou mete respè a devan non l. Queen Blondedy Ferdinand se yon fanm vanyan, yon fanm de pye pantalon. E m ka di Blondedy Ferdinand se pa yon moun ke mwen fèk renmen. Se pa yon moun poutèt mwen wè moun ap renmen l mwen renmen l tou. Ditou pa. Blondedy Ferdinand depi lè mwen te tou piti, mwen te konn ap gade Blondedy Ferdinand nan fim. Mwen te renmen Blondedy. Mwen te toujou renmen l. Paske mwen se yon moun, mwen se yon moun pèsonèlman mwen renmen sinema. Mwen renmen sinema anpil, malgre mwen poko jwenn chans pa m nan pou mwen pèse nan sinema, men sinema se rèv mwen, mwen ta renmen rive lwen nan sinema. E Blondedy se yon moun, depi nan sinema, m te toujou renmen l, m te renmen jan l ak, m te renmen tout pèsonaj li entèprete, li toujou byen antre nan pèsonaj la, m te toujou renmen l. E depi, m sonje depi m te tou piti, m te konn ap gade fim Blondedy Ferdinand jwe ladan l, m te toujou di waw, m ta renmen pou m yon aktris menm jan avèk Blondedy Ferdinand. Lè Blondedy Ferdinand te vin fè mizik ansanm avèk J-Biggs la, malgre anpil epav te konn ap pale lèd, yo ap di Blondedy pa konn chante, yo te konn bay Blondedy tout non, m te still renmen l. M te toujou still renmen l. M pa t sèlman kounye a vin renmen aktris la, men m vin renmen atis lan tou, paske li vin antre nan mizik ayisyèn nan. Mwen te vrèman renmen l. Malgre moun te konn di sesi, moun te konn di sela, moun te konn di o wi, li pa konn chante, li se sesi, li se sela. Pa gen moun ki pafè, pa gen moun ki pa gen defo. E sa ki plis atire atansyon m kay Blondedy Ferdinand, Blondedy Ferdinand s on moun Bondye p ap janm sispann beni l pou kè l. Blondedy s on moun ki toujou vle ede moun. Blondedy s on moun ki toujou anvi ede moun ki dan le bezwen. Sa se pi bon kalite li te ka genyen lakay li. Paske lè yon moun ou genyen, ou renmen pataje ansanm avèk moun, se yon gwo bagay. Sa, dezyèm bagay ankò mwen renmen kay Blondedy Ferdinand, se paske Blondedy Ferdinand toujou vle ba w kouraj, li toujou vle bay moun ki ap soufri kouraj, li toujou esplike pase l, li toujou vle esplike, li toujou vle mete pase l kòm yon liv ouvè devan moun k ap soufri yo, pou li l, pou li liv li a. Li liv li a, ou menm pa rapò de avèk sa, jan l vin ye kounya, avèk jan l ap esplike l te ye nan pase l, sa vle fè w pran kouraj. Blondedy se yon fanm de pye pantalon, yon fanm tout nèg ta renmen genyen, ok, yon fanm tout nèg ta renmen genyen, menm ke m konn wè gen moun k ap pale, gen moun k ap pale, y ap di, oh wi, Blondedy Ferdinand renmen abiye toutouni, patati patata. Blondedy Ferdinand se yon fanm tout nèg ta renmen genyen. Gen moun ki konn ap di l, ou fo bounda, sesi sela, li pa premye moun ki fè sa. E m kwè anpil, anpil atis ameriken, amerikèn yo refè kò yo. Nou menm Ayisyen, nou toujou chache yon fason pou n fè moun santi yo mal. Men malerezman, mwen konnen Blondedy Ferdinand pa gen moun ki ka entimide l. Blondedy Ferdinand toujou vle fè w konnen, toujou vle fè w santi kote l pase, ki mizè l pase, grangou, pwoblèm, li toujou vle ouvri liv sa a devan w pou li l. Pou li pasaj sa a nan liv sa a, e pou kenbe l nan tèt ou. Yes, ou ka ap soufri jodi a. Yes, bagay yo ka difisil pou ou jodi a. Yes, ou ka pa ka manje jodi a, men pa janm met nan tèt ou w ap rete konsa yon jou ou gen pou souri. Sa se gwo bonte ki gen ka Blondedy Ferdinand. E menm nan labib li di, Bondye ap toujou beni Blondy paske menm nan labib li di, moun ki bese tèt, Bondye fè l leve. E moun ki leve tèt ou, Bondye ap fè w bese. Blondine toujou vle bese tèt li pou li fè pou li toujou fè tout fanatik li yo, moun ki renmen l yo konnen ak moun ki pa renmen l yo tou konnen ke li pa t fèt tou genyen. Se pa rapò avèk efò l, anpil mizè, anpil soufrans, li vin posede yon bagay. Se sa m plis, se sa m renmen ankò ka Blondedy Ferdinand. E Blondedy Ferdinand s on fanm ki entèlijant. Blondedy Ferdinand entèlijant anpil. Sa k fè m ka di li entèlijan? Nou ka wè nan premye mizik li te fè ansanm avèk J-Beatz, li pa t pete plafon. Malgre mizik lan te fè anpil hit, men pa rapò ansanm avèk vwa l, jan moun ki pa renmen l yo di, yo di konsa ke li pa konn chante. Wi, nou ka konprann sa. Lè li te vin fè mizik ansanm avèk Machel la ankò, li potko janm anyen. Blondedy pral fè tout moun pe bouch yo, se nan mizik ou sou may la. Mezanmi guys, mwen menm se pa manti map ban nou. E Bondye ka pran nòt de sa map di an. Mizik Blondedy Ferdinand pa janm pa janm enspire pou mwen. Sitou pou mizik ou sou may la. Ha, m renmen ti mizik sa anpil. Ou sou may blòdè. Ou sou may. Tout moun kap pran pòz nou pa renmen Blondedy Ferdinand yo nou sou may. Antouka, Blondedy Ferdinand, m pa konnen si w ap arive jwenn videyo sa yon jou. Mwen jis vle fè w konnen, pandan gen moun k ap joure w, pandan gen moun ki pa vle wè w, men konsa gen moun ki renmen w. E m se youn nan moun ki renmen w anpil. E m se youn nan moun ki sipòte w anpil. Mwen renmen w. Fanatik ou yo renmen w, yo renmen sa w ap fè a, ou s on fanm pozitif, toujou kontinye nan sa w ap fè a. Toujou kontinye nan sa w ap fè a, toujou kontinye ede moun jan w konn fè l la, epi Bondye ap toujou beni w. Yon moun ki pa renmen Blondedy Ferdinand, yon moun ki toujou ap desann Blondedy Ferdinand pou l monte tèt li, m vle di w, ou pa anyen. Ou pa anyen. Blondedy pwouve ke sa l ka fè. Ou pa anyen plis pase l. Ou toujou ap pran pòz ou, w ap desann Blondedy Ferdinand pou ka monte tèt ou, ou pa anyen pase l. Blondedy se yon fanm tout fanm ta reve menm jan ansanm avè l. Blondedy Ferdinand s on fanm ki gen kouraj. S on moun malgre vi atistik li, li toujou pataje jan l ap, jan l ap, jan l toujou sousye pou biznis li. Pou biznis li toujou avanse. Yes. Blondedy Ferdinand s on fanm lè m gade l anverite l fè m anvi, li fè m anvi viv. Lè m gade l, lè m ap tande istwa Blondedy Ferdinand anverite li fè m anvi, li fè m, li fè m anvi gen espwa pou m viv. Lè m anvi dekouraje, pan m moute sou entènèt la. Lè m anvi dekouraje ansanm avèk, ansanm avèk tèt mwen, pan m moute sou entènèt la, epi m jwenn on konsèy Blondedy Ferdinand ki fè m mwen pran konsyans de tèt mwen, ke vi m gen pou l chanje. Sa p ap rete konsa men vi m gen pou chanje. Blondedy Ferdinand chérie, ma chérie, my queen, rete jan w ye a, rete moun ou ye a. E Bondye ap toujou beni w. Moun ki pa vle wè w yo, Bondye ap toujou fè w pase nan figi yo, l ap toujou leve w nan figi yo. Sa yo pa t panse a, sa yo pa t vle a, se li menm Bondye ap fè l pou ou. Nou renmen w anpil. Nou dèyè w. Nou sipòte w. N ap toujou rete, n ap toujou rete sipòtè w. N ap kanpe dèyè w nan tout sa w ap, nan tout sa w ap antreprann. E tout moun ki, tout e gwo moun ki konn dèyè Blondedy yo, nou renmen w, nou renmen nou tou. Nou renmen nou anpil. Ok, nou genyen Joama sou Facebook, nou renmen Joama anpil paske li toujou ap sipòte Blondedy. Lè l sipòte Blondedy, li pa sèlman sipòte Blondedy sèlman, men li sipòte n tou paske nou menm fanatik ki renmen Blondedy yo, nou renmen Blondedy a tout kè nou. Nou di mèsi tou ansanm avèk tout moun ki renmen Blondedy yo. An nou kontinye renmen Blondedy Ferdinand, yon aktris, yon ansyen aktris e yon chantez tou ki fè anpil efò, anpil efò, ki pete plafon ansanm avèk talan l, ansanm avèk entèlijans li. Nou renmen w anpil Blondedy. Kontinye nan sa w ap fè a. Pa okipe pèsòn moun ki vle fè w santi w mal. Pa okipe pèsòn moun ki vle fè w santi ou pa gen plas ou nan etchenmay la. Yes cheri nou renmen w, ou gen plas ou nan etchenmay la. Kenbe la. Nou renmen w anpil. Se la nou mete yon fen nan videyo a. N ap di mèsi a chak grenn moun ki te pran tan yo pou yo gade videyo sa. Pataje videyo sa pou nou fè l rive petèt yon jou Blondedy ka wè, ka jwenn videyo sa. Mwen renmen nou anpil. Kontinye abòne ansanm avèk chanèl la. Kontinye voye zanmi nou ak fanmi nou vini abòne ansanm avèk chanèl la. Nou p ap regrèt. Ede m pataje videyo sa konsa n a rive jwenn n a rive la rive jwenn Blondedy Ferdinand pou l konnen gen yon moun tou piti piti piti, gen yon moun ki pa anyen nan sosyete a, men ki renmen l anpil anpil. E nou e m p ap bliye di mèsi tou ansanm avèk Babas malgre li pran anpil jouman, anpil vye pawòl, li still toujou kontinye. ap sipòte Blondedy e Babas se yon moun mwen swiv anpil sou Facebook. Babas nou renmen w anpil, toujou kontinye sipòte Queen nou an, nou renmen w anpil. Babay.